Lè mwen wè sa n ap di sou ti zanmi sou entènèt la, sa fè m mal. E tanpri guys, epanye ti zanmi. Nou gen pou n gen timoun tou, ou konprann? Ti zanmi se yon bon timoun li ye wi guys. E si, wè si nou ta bò kot ti zanmi, m garanti nou, lè n ap gade, nou pwòp moun k ap di mesaj yo, si nou gen kè, lè nou bò kot ti zanmi, lè sa moun ap di sou entènèt sou ti zanmi, sa ap dechire nou si n te konn vrè kiyès ti zanmi ye. M pa pale de manman ti zanmi non, ti zanmi. E se sa manman ti zanmi pa renmen tande a paske li di pa gen ti zanmi san manman. E se vre sa l di a se verite. Men konesan m konnen ti zanmi se yon timoun ki afektyez. Yo, kèt, ti pitit la li gen respè pou moun. Anfen, ti pitit la akeyan. Yo, m pa wè sa m te kapab di ankò. Nou konprann guys? E, evite di nenpòt bagay de timoun nan, kèlkeswa mwen sa m ta fè nou oubyen sa manman an ta fè nou. Ou konprann? Evite sa guys, paske ti zanmi wè tout sa n ap di. Malerezman, ti zanmi wè tout sa n ap di sou li sou entènèt la guys. Nou konprann? Menm lè se blag n ap fè wi, ti zanmi wè tout sa n ap di sou li sou entènèt la. Ok. Pou m kòmanse, premye bagay ki pral mete m nan pwoblèm avèk manman ti zanmi, ke m pa di l anyen, se lè n ap fè videyo, fè videyo, m ba nou bagay Luckson Sainvil la. Bagay sa, e dèyè nèt m ta sipoze ba nou l, men m ba nou l paske manman ti zanmi vle pwouve moun, eksetera, se pa mwen ki vin a ti zanmi, blablabla. Bon, e lè manman ti zanmi di se pa mwen ki vin a ti zanmi, e poukisa l rele tèt li manman ti zanmi? Se m pa p chèche jistifye non. M pa di, m pa di, pa t gon timoun sou pitit li pa.